nan lide pou nou denonse yon ansanm de detraktè, detraktè Martine Moïse yo. Gen nan yo ki fè tèt yo pase pou swadizan lansè dalèt. Gen de lòt ke nou konnen se de chèf gang, se de nèg k ap fè pwomosyon pou gang, depi sou Jovenel Moïse ki patisipe nan asasina. Men pèsonn pa di anyen paske yo t ap defann, yo te fè tèt yo pase kòm lidè opozisyon. Nan yo, moun sa yo, m vle pale de dabò de André Michel, avèk akolit li ki andedan gouvènman Ariel la, ki kokokte, ki planifye lasasina de Jovenel Moïse, men nan tèt yo, se te koup prezidansyèl la yo te dwe asasinen. Piske yo tiye Jovenel, yo pa rive tiye Martine Moïse, ebyen jodi a gen de detraktè sa yo, gen de manèv, gen de mizansèn y ap fè, kote pou ta montre, pou ta fè peyi a konnen, o wi, Martine Moïse patisipe nan asasina mari l. Alòske tout enstans, lè w pran la DCPJ, ki mennen yon travay efikas, ke nou salye, malgre direktè polis santral jidisyè a li menm, li gen yon atitid, men lè nou gade o nivo enstitisyon an menm, polisye DCPJ yo fè de travay ekstraòdinè pou abouti deja a kote nou ye nan ankèt Jovenel Moïse la. Nou konnen konba a, nèg yo gen yon pwojektè ki limen sou gouvènman Ariel Henry a, ke DCPJ limen. Ki pwojektè l ye? E se sa André Michel avèk John Colland Morvan ap goumen, yo pran kòb yo, yo gen mwayen nan men yo pou sa, pou yo kapab deplase. Ki sa l ye? DCPJ di yo rive retrase yon ansanm de moun ki nan gouvènman Ariel Henry a, men malerezman yo se chèf, yo pa ka met non yo sou lis kounye a, ke nou konnen se yon skandal, ke nou konnen dans tous les pays du monde, depi yo dekouvri kèlkanswa sitwayen an, li patisipe nan yon krim de san, kèlkanswa kote l ye a, si se enstans an Ayiti nou pale DCPJ, Ozetazini se FBI, kèlkanswa kote moun ye a, FBI pral chèche. Y ap mete l a dispozisyon lajistis. Vwala ke lakay pa nou, DCPJ di piske moun yo se chèf yo ye, ann tann yo, lè yo pa chèf ankò, n ap mete yo sou lis. Mentnan, yo pa pale de òdonans jij swadizan rann pou Ariel Henry e akolit yo reponn kesyon jij la, yo pa fè l. Sa vle di ou wè tout traktasyon, men kounye a y ap fokis opinyon an pou yo wè kòman yo ka detwi Martine Moïse o pwendvi dopinyon, asasinen l o pwendvi dopinyon, menm jan yo te fè pou Jovenel Moïse. Se sa m vle denonse maten an. Men gen youn nan nèg yo ki se John Colland Morvan, m vle ke piblik la konnen, loditè, loditris, moun k ap gen pou tande konferans mwen maten an. John Colland Morvan, se yon ansyen chèf de gang. M wè pèsonn pa di anyen sou sa. John Colland Morvan te fonde yon gang ki rele San Presyon. E gang sa t ap fonksyone Dèlma 19. Vwala ke m pa konn kote misye pase, li tonbe kote l ye a. Epi lè m pral wè John Colland Morvan nan sou rezo sosyo, yo di m se yon lansè dalèt. Epi se misye k ap pale de gang. John Colland Morvan, yo te nan yon ti gwoup, gwoup la te gen anviwon prè de 12 nèg. Yo te konn ap opere Kafou Ayewopò, Dèlma 19. Nèg Vilaj de Dye konn moute nan baz John Colland Morvan, lè sa a, se pa t Izo non, se kouman rele a ki te chèf Vilaj de Dye, Anèl Joseph. Vwala ke John Colland Morvan tèlman konnen moun bliye l, se li ki moutre w depi kote gen gang, li di w l ap denonse gang, l ap denonse. Poutan, mwen m konnen John Colland Morvan de fond en comble, pafètman byen. E nou, laprès ka nan dènye limit ba, nan ba Dèlma 19. Se la ti baz la te ye. Ok? Anèl Joseph konn vin wè misye, misye al wè Anèl Joseph nan Vilaj de Dye. Sof, diferans ki genyen, lè sa gang nan pa t ko gen anplè, afè gang, se pa t ko gen anplè l genyen an. Tout moun yo te pran yo kòm dè ti jèn, dye, rasta, ou konprann? Men, m vle chèf gang sa a konnen, k ap jape a, li pa ka mòde Martine Moïse. Paske nou menm nou solidè a Martine Moïse pa rapò a Jovenel Moïse. Paske mwen m konnen lè m t ap denonse asasina Jovenel Moïse lan, yo pral asasinen Jovenel 7 jiyè, 20 out 2020, mwen denonse asasina Jovenel Moïse. Ò, vwala ke se menm nèg ki t ap fè kokokte, ki t ap planifye asasina Jovenel, Se yo jodi a k ap di Martine Moïse nan asasina Jovenel. Martine Moïse te konn pale a Badio. Alòske, men Badio sa l te ye? Badio nan inite, te nan inite. Sot nan Espwa, tonbe nan inite. Badio, kiyès ki te ba l djòb depi 2004? Soti 2004 rive kote l ye a, ministè lajistis. Men se menm nèg yo. Se menm nèg sa yo ki te bay Badio djòb. Ok? Sa vle di, maten an nou denonse moun sa yo k ap fè detraktè sa yo ki pretann, ki met nan tèt yo ka entimide Martine Moïse.